Salut et bienvenue sou Jerry Prod. Sou chanèl sa, nou toujou pale w de atis, de kòman y ap viv, de kòman y ap depanse epi tou kiyès yo ye tout bon vre. Jodi a nou vin pale w de atis sa ki ap fè hit sou YouTube ak Facebook ki rele Gran P. Videyo sa pa twò dire paske n ap jis pale w kòman l fè rive nan nivo sa, kiyès li ye, ki kote l soti, etc. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout ti detay de tout sa ki konsène Gran P. Avan nou kòmanse, men kesyon jounen an. Fwa sa, li p ap twò difisil. Kiyès nan atis sa yo ki se moun Plato Santral? Opsyon A, Baky, opsyon B, Wendyy ou opsyon C, Pierre Jean? Si w konnen kiyès, ekri l nan kòmantè a epi n ap pase vizite yo pou nou wè si w gen rezon vrèman. Men si w pa konnen, repons lan nan fen videyo a. Ann gade ansanm biyografi de Gran P. Vrè non Gran P se Moussa Kaba. Li fèt nan peyi Gine, yon kote yo rele San Gina. E jan de mizik li fè yo se hip hop. Gran P se yon chantè e aktè Gine, e li se premye mizisyen Gine ki te premye rive nan 2 milyon abòne sou Facebook. Ou anvi konn plis bagay toujou? Tankou kèk mizik li fè ou ankò ki aj Gran P genyen etc. Ebyen abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl sa. Epi pa bliye kite yon bèl grenn like pou nou pou w kapab kontinye sipòte travay n ap fè a. Gran P, star gineyen an gen yon grav maladi ki rele Progeria. Yon maladi ki vin fè l tankou yon granmoun e ki vin limite wotè l a yon total de yon mèt pou pi piti. Donk se pa sèlman sa, paske lè n ap gade Gran P pou wotè l avèk gwosè l, pwa Gran P a yon total de 25 kilo. Pou sa ki konsène aj Gran P, se pa yon enfòmasyon w ap jwenn menm sou Wikipedia. Ou pral mande m kòman Jerry Prodz fè konnen enfòmasyon sa yo. Donk, depi w jis ekri nan kòmantè a de ki atis ou t ap renmen nou pale, ou mèt kwè 24 è de tan p ap pase epi n ap gentan voye w anlè. Nan yon aprèmidi, nan yon kote yo rele Plateau de la 3, manadjè a te deklare ke fi ki ansanm ak Gran P a genyen 30 an. Fi sa li menm li rele Edoxie. Se li menm ki avèk Gran P e ki yo di ke nan aparans Gran P de fason yo gade Gran P, yo gentan wè se yon moun ki nan trantèn ane yo. Mwen m ap mande, èske Gran P li menm li pa t gen ak de nesans? Oubyen se yon moun ki sot nan mizè ki vin gen lajan men li te pèdi tout enfòmasyon sa yo? Pa bliye, di nou kisa w panse nan espas kòmantè a, di nou nan ki aj ou panse Gran P te ka ye li menm. Donk, di nou de ki atis ou t ap renmen nou pale nan pwochen videyo a.